Oh, zanmi oditè, oditris k ap koute nou, entènot nou yo, mwen salye nou. Se zanmi nou Daniel Romain, mwen nan kay la, m gen bon nouvèl pou nou. Ou konprann, pwogram Biden nan sou pwogram imanitè la, l ap mache byen pwòp, anpil moun apwouve, e m pa kache di nou, nou konnen Ayisyen jan nou ye nou menm, nou se Sen Toma. Ou konprann, se lè nou wè nou kwè, mezanmi se lachans ki bay, pran chans nou. M pral eksplike nou kèk ti bagay, ou konprann kòman bagay la. Bagay yo ap mache, y ap mache, y ap mache, fè kè n kontan, fè kè n kontan, fè kè n kontan. Oh wi, oh wi, fè kè n kontan, yes. Papa Bondye delivre n, men nan dezè a n pral Kanaran. Albòm mwen ap mache tou, l ap vini touswit. Si nou vle yon kopi nan albòm nan, l ap vini, l ap vini, l ap mache sou albòm nan, ok. Mesye yo dèyè nou, men lamè wouj devan n vre. Nan non Letènèl, kanmenm n ap rive. Oh yes! Ok, wi, kanmenm n ap rive. Ok, sa se, ann pale de imigrasyon kounye a, se ti koze sou imigrasyon. Ok, mwen gen bòn nouvèl pou nou. Anpil moun kòmanse apwouve nan pwogram nan. Ok, anpil moun apwouve nan pwogram nan. Ok, Ayisyen, pa pran tan, m konnen e tèt di nou ye, nou pa koute, n ap koute lòt moun k ap ba nou vye konsèy. Aplike nan pwogram nan. M di fòm nan deja se I-134A, I-134A. Se fòm sa pou nou aplike. Ok, nan fòm nan, premye pati a, men sa nou pral pale, gon seri de ti pyèj nan fòm nan ke pou nou te dwe evite yo. Premye pati nan fòm nan, ok, li pale de sponsor a sèlman. Ok? Donk, premye pati nan fòm nan li mande, li di, ok, moun nan, sponsor a, mwen menm, m ap aplike pou yon beneficiary, e benefisyè a, ki kote l lokalize? Ebyen, benefisyè a lokalize, y ap ba w plizyè peyi, y ap ba w 4 peyi ke Biden enkli nan pwogram nan, ki se Ayiti, Kiba, Nikaragwa, Venezuela. Epi n ap klike Ayiti. Ok, ok, se sa n ap fè. N ap klike Ayiti ki di ke, ok, se kote sa. Epi premye pati a m di se konsènan de sponsor a ki Ozetazini, m di moun k ap aplike pou nou an fò se Ozetazini pou l lokalize. Ok, ou pa ka aplike pou tèt ou. Ok, so yo pral mande moun nan a ki stati l ap aplike, èske se US citizen, èske se lawful permanent resident, sa vle di yon moun ki gen yon green card, èske se non-immigrant oubyen other. Ok, so moun nan aplike, si moun nan se US citizen, l ap klike US citizen. Si se, e si l gen yon green card, like lawful permanent resident, kon yon moun ki gen rezidans nan peyi a, gen yon green card, l ap klike green card. Si moun nan se, li gen TPS, asylum, kòm moun nan se yon asali li ye, kankou li fè azil, ok? So, l ap klike non-immigrant, ok? So, and then, si se yon òganizasyon li ye ke l ap klike la, l ap klike other. Alright? So, men, e de premye pati a, l ap konsène de moun nan, l ap bay non l, prenon li, epi adrès li, l ap bay sosyal li, ok, ki trè enpòtan, epi moun nan pral bay ki kote li travay, ok? So, se trè enpòtan, epi l ap bay adrès travay la, ok? Then, lè l fini, epi l ap di nan travay la, a ki stati ke li nan travay la, kòm kisa l ap travay. Ann di kòm pwofesyon. Ann di si moun ap travay kòm nurse, l ap make employed as registered nurse or nurse or LPN, then l ap make sa, ok? So, and then, e sonje lè n rive nan mitan aplikasyon an, li gen ki jan de sipò n ap bay beneficiary. But ann di, ti gon diferans ki gen ant aplikan e beneficiary. Aplikan se moun sponsor a ki ka aplikan an. Ok, se moun sponsor ki aplikan an k ap aplike pou moun nan. E beneficiary a, nou, se moun k ap ou aplike pou li a. Se moun w ap k ap jwenn benefis ke w ap aplike pou li a, yo rele l beneficiary. But aplikan li menm se applicant, se moun nan ki sponsor a. Ok? Lòt ti bagay sa a, se pou n ka fè diferans lan. Epi yo pral mande w ki jan de resous, ou konprann, ke w mete a dispozisyon imigran sa lè l vini. Fò w make sure ke w di w gen food, ou gen moun nan ap gon kote pou l rete, lojman, food, epi w ap di money, epi w ap fò w make sure ke w di ke moun nan, w ap mete a dispozisyon li, kote pou l travay, w ap chèche anplwa pou li, epi fò w di w ap ba li like medical, si l gon pwoblèm, si l malad, w ap di medical. Ok, lòt pwoblèm nan, lè nou fin, lòt kesyon an se lis. Li gen yon lis ladan l. Silvouplè pran prekosyon a lis la. Lis la yon lis, epi li pral mande ki relasyon ou gen moun ou aplike pou li a. Ok, anndan relasyon an, li gen mother, li gen mother se manman, li gen papa, li gen frè, li gen sè, li gen sibling, sibling se frè ak sè, li gen brother-in-law, bòfrè, bèlsè, epi ann di moun nan se nyès ou, oubyen se yon neve ou, fò w mete other family member. E si se yon zanmi, w ap make not specify. Ok, so se konsa, m pote ti aplikasyon pou.